Kòm m pa ka fòse w, al pale ansanm avè l. Men m te ka di w konsa, konsèy m te ka ba ou, gad ki jan de moun li ye avan w al pale avè l. Si w rete la ou di konsa, w ap tann, w ap tann, w ap tann, ou p ap janm regle anyen menn. Se fè premye pa epi pou wè kisa k ap tonbe aprè menn. So m ap rive sou fanm nan menn e m ap ba w repons menn. Ebyen oke dakò. M te kontan ti pale sa. Yeah, m ap ba w repons menn. M ap rive pi ba la. Ok to baz. Lamita, wè yon ti bèl non la bèl. Wa banm pase la. Oh, kiyès sa? Devine. Kiyès sa? M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès. Mennaj ou. Kòman sa? Mennaj ou. Ebyen debouche vizaj mwen non. Kòman w ye? Sa ki la? E pa mwen. E sa m konnen depi w vin la w vin fè foto. Ou konnen. Ou konnen m pa ka pa fè ti foto. Lè fini w a di konsa ou lòt bò, ou nan lòt peyi, ou nan lòt sesi, nan lòt sela. Sa k gen la? An fè m e pa mwen m poze. Wi, m panse a mennaj ou ye la wi. Non poko pran m vin fè ti pwomnad. Ala wè si w te renmen ansanm avè m, lè konsa m t ap la ansanm avè w. Bon w konnen m gen mennaj. M konnen w gen mennaj men imajine w. Ou wè m gen plis tan pou ou. Poutan e pa vre non sa ka rive naj lan pa gen tan. On nèg pa ka kite mennaj li lib konsa non. On bèl fanm konsa men. Yow, m santi m kòmanse e menm m ta met sou ou kounya wi. Ou serye a sa w ap di a? Wi, kounya w pral di paske nou twò zanmi, nou twò bagay. Bon, finalman, sa pou m fè? Bon w konnen nou zanmi cheri, chèche yon lòt moun. Sa ka rive m konnen w renmen m sèt men chèche yon lòt moun paske mwen m gen mennaj. Fason n kite bagay sa menn. Kote zanmi w yo? Ah, m pa wè medam sa yo non. Ou pa wè yo? Wi, yo nan lari. Yo nan lari? Ah. Yo, m t anvi rive sou demwazèl la m konn ap pale w de li a wi. E vre? Li nan sans ou? Kisa w konn de li? Bon, an gwo, ou konnen m pa tèlman mache avèk li, se lòt medam yo. M panse lòt medam yo ka ba w plis detay de li. Kèt, m t ap fè w. Kèt ou pa zanmi, ou pa zanmi Vicky, ou pap ka, e Vicky pou ta mande enfòmasyon de li, ou pa zanmi Vicky. Non, m pa zanmi Vicky. Kèt. Men finalman m ap rive kanmenm. Ebyen degaje. M ap rive, w ap sèvi m bakòp. Ebyen ok, depi w renmen fanm m ap ede w. Men pa bliye, m ap toujou ba w ti bèk wi. Paske m pap janm sispann renmen w. M ap okipe w ak sa w ap di a. Ou konnen m gen laj, e bagay sa m pa renmen nan ou. Kèt men, yo, chak fwa m kanpe m ap gade fi a menn. Sa m gen la? Sa w fè menn? Nice. Imajine w, m renmen avè w. Ou pa panse menm sa m fè mennaj mwen an, se li m pral fè w? Kèt, ou di yon bèl pawòl wi. Non men pa bliye, mwen m gen plis tan pou ou. Mwen m pap bay jou, m pap kite tou vid. Fò w wè sa tou. Ebyen dakò cheri, bye. Mesi. Sa lòt la ap di m la? Pou m kite mennaj mwen pou m renmen avè l. Mesye gade l. M ta renmen avè l vre wi, men lè w se fi fòk ou gen wi a wi. Mwen kontan wè nou, m ap fè se bagay grav. E pa pase m, m te chita lakay la, m pa t ap fè anyen. Si m pa t ansanm avè nou, yon bagay grav. M gen lontan m pa t wè nou. Epi kote nou te ye tou? Ou konnen, m gen lòt bagay pou m jere, sa k fè w pa t wè nou? Tèt chaje, nou toujou ap regle afè pa nou pou kò nou. Men nou pa ka ansanm tout tan. Men pa bliye ke nou zanmi oh kòman nou pa ka ansanm tout tan. Wi, gen moman konsa. Nou pa gen bagay pou n fè lakay nou. Nou pa konnen n ap manke m tou. On tan pou ou, on tan pou lòt moun, e sa nou gen kòm zanmi. Dam, a pa mande sa m gon bagay pou m di nou. Anben di nou non cheri bon nou. On ti gason piti, ton misye ap koze avè m byen, sa men m pa tèlman, m pa renmen l non, sa k fè m poko reponn. Non non cheri bon nou la, pale avè nou pandan n la avè w la, nou pa wè souvan ankò. M byen anvi tande l wi mwen. Se jenòm te di ki t ap pale ansanm avè m nan. Se konsa pa vle ban m vag non timoun. Li pa gen kòb? E m pa renmen renmen l. Li gen kòb wi, men m pa renmen l. O, o, bon l gen kòb pitit, ki bagay sa w ap fè konsa? Nèg lan gen kòb se o, o. Manje lajan mawozo a, li pa gen anyen pou l fè a lajan l. M pa renmen l. Ou bezwen renmen l. Ou bezwen renmen l pou pran lajan, e lajan w ap renmen, e pa nèg lan non. Damou m voye w al damou l? A bon wi. A byen kòb lan k ap enterese w la kounya e pa nèg lan k pral enterese w. Ma chérie, ou wè nèg la kole nan kò w la tankou yon tik, li gen kòb nan men l, pran lajan, ou pa t rele l? Nou bezwen lajan pou tou pou n fonksyone nou menm o. Ou t al fè maji pou li? Non. Ebyen l gen kòb chérie, l ap ba w lajan, lè l ba w lajan ou p ap ban m lajan? Men sa byen, sa byen. Ou konnen si yon bagay konbyen m ap pataje ansanm avèk nou medam, nou pa byen menm di sa. Ebyen ann chita pou n tann li pou n wè li, kisa w panse? N ap tann li. Ann tann pou n wè. La se te yon bon moun. Pa vin mennen moun kwochi. Pa vin prezante m vye moun pye kwochi la non. M ap vire m kite w chita la avèk yo tou wi. Ah non Rico p ap ka fè l konsa cheri. Li te gentan di w sa kit moun nan bon moun, kit moun nan te manke w bo, kit li pa manke w bo, w ap oblije rete w akeyi moun nan. Aprè, bon, aprè sa lè moun nan fin ale w ap di l ou pa renmen moun sa piga l prezante w li ankò. M pral gen bèl tifi sa m pral lage l nan yon pye kwochi. Kòman ou pa konn moun nan, ou pa ka ap jije moun nan dèyè do l konsa. M pa t ap janm pran nenpòt moun vin prezante nou timoun. Men sa m ap di w. Bonsoir. Kòman nou ye? Nou byen wi, e ou menm? Anfòm wi. Salut monsieur. Sa n ap fè la? Nou chita. Bon medam n ap fè yon ti eskize m wi paske yon bagay trè enpòtan m te fè la avan nou vini. Degaje w, degaje w. Gadon kaka. Li ki pase la? Sa w pral pran nan men l la ou menm? Fon ti kanpe. Oh, kote w jwenn flè sa mesye? Ki pou achte l, hein? Talè, fon ti, oh. Aba, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ehe. E sa w te mande nou, w di konsa w pral fè yon bagay, ou pral okipe la? Men TT nan kisa m pran la? Aba w ap swete toujou? Vicky gad dlo kaka m twouve nou non. Bon mwen eksplikasyon ou menm de mesye sa mwen k vin fè teyat la. M pat pale nou de mesye a deja, m te di nou kiyès li ye. Nou te wè l. Epi sak bèl la Vicky mesye an pa menm tann fi an prezante w vin fi avèk 2 moun ou pa menm tann fi an pale avèw pou l di Medam nou ka kite m pale. Yo diw e la chèn 64 la ye? Hey! Nan tele kreyòl ou vin la ou vin jwe teyat? Rete! Pale non nap koute w. Nap koute w. Medam se pa. Chat pran langaj ou? Tande, ban m esplike nou sa byen. Mesye tout konprann mwen. Se pa kantite kòb sa a vann oubyen kantite kòb sa a ye a, men se enpòtans li bay. Fouti esplike nou. Kanpe la, kanpe la, kanpe la paske se pou ou. Esplike nou enpòtans li gen. Imajine w yon bèl fi tankou Miyou, yon fi santi bon konsa. So m pa wè ki mwayen m te ka vin avwe l ke m renmen l, ke pa yon bèl jès konsa, èske nou konprann? Gad kanpe mawozo a. Nou pa bezwen ri medam, te gentan di nou li. Nou pa bezwen ri. Nou mele Vicky nou pran. Men. Mesye. Esplike m kote w achte flè sa a menm. Kounya la, kounya la, gade, kounya la, kote, kote sa li pral vin pot bay fi la? Misye tèlman pa gen prensip. M te gentan di nou sa deja. Misye pa bon menm Vicky. Medam nou pa serye non, m te gentan di nou sa, m te gentan atann mwen sa t ap pral pase. Ou wè sa l pote ba ou tou? Nou te konnen si e sa l t ap fè. Bon flè misye pote ba ou. Sou mwen nou ale tande wè la. Tèlman gentan pa sou, tèlman gentan pa sou. M sou se pa m ta bat mesye a. Fout mesye a kout flè Vicky. Mesye a pa pot flè pou ou, li pot flè pou ou pou Youyou. Youyou pa bay kout flè. Epi ou menm ou anraje w al bay mesye a kout flè. Si se pou mwen l te pote flè, lapolis wi k t ap vin leve l la. E konsa l t ap vin fè atè a la wi. Bon timoun. Youyou bay la tèt ou, tèt ou la lanmou. Ebyen, nan tande, bagay sa fè m ri. W ap fè menm ou ta. Nou tèlman fè m wont non. Ti fi an ale mwen. Avèk ou wont. M ale non, m oubliye valiz wi sè m. Fè m wont. M bliye valiz mwen. Kote l soti a nèg sa la? Oh, sa k konnen bon nèg la gen lajan non. Kòm li gen lajan. An palan de sa vre, si l gen lajan, n ap kenbe l wi papa. Anben e lajan k ap bèl wi e pa nèg la non. Se pa damou n voye l al damou. Pran lajan nan men nèg la. Antanke yon moun ki gen lajan tou, wè ti flè l pote a, wi. Pitit ann ale tande, jan de bagay sa yo, jan de bagay sa yo, m pa ka fin dijere yo. Vann vye fanm sa yo, e lè w pot machin ba yo, lè w pot pil kòb ameriken ba yo, lè sa yo renmen w. Yo pa pare pou yo. Men fanm nan fini. Baby! Baby! Eh, mesye lage m tande, ou deja vin fè m wont pami zanmi m yo. Kisa genyen? Bon, ou pa kwè zanmi w yo ki twò eklere menm, twò limena sa yo menm. E pa de kesyon de twò eklere. Pou m chita avèk zanmi m pou vin fè m gwosè wont sa. Ki wont li ye mezanmi? On wont li ye. Lage m. Men pa bliye, pa bliye m renmen w men konsa. Deplase w sou pye. Non men sa. Ban m pase. Ah bebe, poukisa tout bagay sa yo? W ap nève m wi. Kòmsi w pa ka konprann mwen, w ap fè menm jan avèk yo. Kisa m pral konprann la? E pa menm jan avèk yo m ap fè. Men kisa m fè w ki fè w wont lan? Ki wont sa? Kòman wont? Ki jan wont lan? Sa ou sot fè talè a pa rele l wont? Konprann mwen, konprann mwen. Kisa m pral konprann nan? Kisa m pral konprann nan? Mwen vin tann ou la, m santi mwen m santi m debloke. Ban m pase tande, m tou deja prese. Ah bebe, sa k pase? Relax ou cheri. Wi, eseye kalme w, eseye kalme w. Kalme w, kalme w, kalme w. M bezwen pase, ban m pase. Pa kanpe sou mwen. Silvouplè, silvouplè, eseye konprann mwen, konprann mwen. Sa ka rive, m mande w eskiz pou sa ki pase a, ok? M pwomèt ou sa p ap repete ankò, ok? Fò w ta pwomèt mwen sa vre. Pou wont sa w sot fè m pran, m pa ta swete w fè m pran l yon dezyèm fwa. Men cheri, kisa? Se renmen m renmen w. M vin montre w kòman m renmen w. M pa panse sa te ka deranje w nan eta sa non. Wonte sa? Antouka, kanpe m sou chemen m pale pou. Èske m ka akonpanye w? Epi ann al non. Men cheri, relax, fò w konn lè yon moun renmen w wi. Sa ka rive m te mal parèt sou ou vrèman, èske w konprann? Se pa konsa w ta fè m mezanmi. Ann ale, ann al fè yon ti pale anwo a, ann al fè yon ti pale anwo a cheri. Bon, m panse si n kanpe la, medam yo p ap vin pase la pou yo wè nou ankò non. Ou ka di m sa w gen pou di m nan kounye a? M tèlman sou, cheri. So m pa konprann depi lè medam yo fè sa yo fè a, e sou k ap vide sou mwen san tete. Fò l ta koule sou ou vre wi. Apre sa w sot fè a. Bon m esplike w. Bon m pale w de mwen. Men petèt gen bagay ou ka poko konnen. Kisa m ta bezwen konnen la? M s on nèg, m fè tout eksperyans ki te gen nan lavi. M pase plizyè fi. Depanse, renmen a fi a jodi a pou yon mwa, m kite l m pran yon lòt. M t ap regle afè jènjan m kòmsi bay flannè, èske w konprann? Men kounye a m deside fè vi m. E sa k pa poze w kounye a? Lè m remake nan lokalite a m wè se ou menm kòmsi se yon moun kòmsi ki yon ti jan pi swa, m rive sou ou. M vle fè yon bagay serye kounye a. M vle met tèt mwen an plas pou m viv avèk yon fi ki vle viv avè m. Pou m marye, pou m gen pitit, tout bagay, pou n fè pwogrè ansanm. Se dè sa m ye kounye a. M pa dè kòmsi ap pase fi, kouche fi a goch, kouche fi a dwat, paske lè a rive kounye a pou m pran yon desizyon avè l. Èske w konprann? Se rezon sa ki fè m chwazi l. Wè, gason pa janm, wè yo toujou e vann zouti, pa janm bliye metye. Ou pa gen kèk mouchwa nan valiz ou paske m santi m ap swe anpil. M pa gen. Men kòmsi lè w di vann zouti pa chanje metye a, kòmsi se mwen ki deside kounye a. Ou k deside kounye a. E m pa t ap esplike w sa yo. E toujou menm ou menm nan, e pe enpòt ou esplike. Non, men konbyen fwa konn yon gason vin pale avèk yon fi, l ap di fi a pase, l ap esplike fi a sa l te konn fè? Yo ka toujou di sa. Ou ka toujou di sa w te konn fè. W ap jis rive sou moun nan fason. Moun nan ka konnen w chanje, moun ka konnen se yon bon moun ou ye. Pandan se toujou menm moun nan ou ye. Ok, ann pa fè pil pale anpil sa. Antouka, ban m di w. Wè, lè w ap vin kote m, pa fè m jan de bagay sa yo ankò. Gon jan pou ye. Ou vini, m pa, ou pa menm kite m. Non, m p ap vin rankontre a zanmi sa yo ankò. Mwen menm. E zanmi m yo ye? Bon, si w ap vin kote m, yo la, ou oblije vini? Non, w ap di m yo la pou m pa vini. Ebyen, si w wè sa. Sitou sa k pi sexy a. M konnen l wi, m konnen l wi. Ou wè manzè fè kòmsi l pa konnen m. M konnen l rele Vicky. Ah, w konnen l? Konnen l. M byen kontan w konnen l. M konnen l. W ap oblije asepte sa. E wè lè m fin zanmi w, lè m fin renmen ansanm avè w, gen bagay m p ap ka di w kounya. Oh, ou gen pou renmen ansanm avè m? Ou fè gwo ide wi. Sa k fè m pa pran ansanm avè w la cheri? Oh! Baby, ou konnen. Ou wè m pase. Nou pase anpil tan. Pou jan m wè w la, w ap mache fè moun wont pou m ta vin nan ansanm avè w? Ou ka toujou pran m nan. M pa fè w wont, m pwomèt ou, m pwomèt ou. E m garanti w sa p ap repete ankò. Ebyen ok, m prese wi. M ka ale kounya? Bon, m panse ou ka ale, ou ka ale, ou ka ale, ok. Men kilè n ap wè? M pa ka ba w yon lè fiks non, paske m gen bagay pou m fè.